Venezuelyen, yo vle voye yon mesaj pou pèp ayisyen. Nuestro país, Haití, sabemos que estás pasando por una situación dura, pero cuenta con el apoyo de Venezuela, cuenta con el apoyo de todos. Vamos a salir de esa, porque la soberanía es lo más importante. Te queremos. Yon mesaj ki pèp venezuelyen vle voye pou pèp ayisyen. E avni Ayiti, se pa avèk blan yo, Washington, Miami, se avèk pèp venezuelyen, pèp bolivyen, pèp kiben, pèp bolivaryen, moun yo k ap lite kont blan yo, kont enperyalis yo. Se sa na Petare, Petare se tankou yon Site Solèy nan Venezuela, se mesaj sa solidarite yo vle voye pou pèp ayisyen. Que viva Haití, mèsi. Que viva Haití! Que viva Haití! Pa gen anyen ki etènèl. Non, tann, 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 tann. Paske 1, 2, 3. Pa gen anyen ki etènèl. Paske tout bagay genyen pou chanje. Nenpòt sa w ap fè, ou oblije fè byen. Paske nan lavi ou ka regrèt pou anyen. Pa gen anyen ki etènèl. Paske tout bagay genyen pou chanje. Nenpòt sa w ap fè, ou oblije fè byen. Paske nan lavi ou ka regrèt pou anyen. Tout bagay gen pou chanje. Tout batay nou tout danje. Tout viktim gen pou vanje e tout grangou gen pou manje. Tout sa k fèt gen pou defèt, so tout paran gen pou ale. Nou pa dwe rete la nèt, retadatè gen pou ale. Si w anlè w gen pou atè, ou se wo gen pou atè, ou de. Ok, ok, ou gen pou atè? Wi. Ou fè Li gen pou atè. Li se wo gen pou atè. Ok. Ebyen tout bagay gen pou ale, tout moun gen pou ale, men nou menm nou pral anvan.